la famille, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou ke m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale de pwoteyin bebe sa yo. Lè n fin gad videyo sa, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè pou n kapab ankouraje travay lan. E si ke nou poko abòne, nou kapab abòne paske la, nou pale de gwosès avèk bebe sèlman. E sitou, pa bliye pataje videyo yo. Se sèl fason ou kapab montre m ke ou apresye travay lan, lè w pataje l avèk yon fanmi oubyen yon zanmi. Pwoteyin bebe sa yo chaje avèk vitamin. Yo gen vitamin A ki bon pou sante zye bebe an. Li gen vitamin C tou ki bon pou ranfòse sistèm iminitè bebe an. E vitamin D tou k ap fasilite ke zo bebe an pi byen devlope. Ki bebe ki kapab kòmanse bwè pwoteyin sa yo? Anfèt, a ki laj? Ou kapab kòmanse bay bebe an li apati de 12 mwa. Apati de 12 mwa, 13, 14 e plis, bebe an kapab kòmanse bwè pwoteyin sa. Ki bebe nou kapab bay pwoteyin sa? Bebe ki sipoze bwè pwoteyin sa, se bebe ki gen yon fèb pwa. Sa vle di, yon bebe ki gen yon pwa ki fèb konparativman avèk aj li. Depi timoun nan gen yon pwa ki nòmal, li pa nesesite pwoteyin sa. Èske nou la? Si ke pwa li nòmal, li pa nesesite pwoteyin sa, paske li deja gon pwa ki nòmal. Men si ke li gon fèb pwa konparativman avèk mwa li, nou kapab kòmanse bay bebe pwoteyin sa, k ap pèmèt ke li toujou rete an sante e kò a tou gen yon pwa nòmal pou l kapab pi byen fonksyone.